soti yo, man. Sa k gen menm, frè? Shit, man, se ti baz la byen pase la, man. Ah, sèl kè cho k manke, man. M pa kè cho menm non. M pa misye menm depi aprè menm pa. Sa soti la? Yeah, mesye. Sa k gen menm kè cho. Mesye, mesye la, Monchè, sa k pase? Sa k pase la, m panse fòk ban nou baz, paske m panse n ap pran la. Ah, monchè, oh, sa nou pa ka pa poze nou la. Sa k chalè la, mesye, sa k te la? Ah, ou konnen. Nan baz sa, nou pa wè menm ditou, non. Mesye, m gen news pou nou, mesye. News, ou konn tande news? News, mesye. Kè n pa bezwen kase, mesye. Se kisa? Ou konnen, depi maten m soti, men. M rive lakay la, papa. M tèlman gon swaf dlo, ou konnen chalè a deyò. M gon swaf dlo, m rive lakay la, men. E dlo a cho, m pa konn kisa m fè, men. Yo, men, sa k pase, men? M ouvè fou a, men. M mete yon galon dlo, men. Ou konn lè m retire li frèt la? Sezi, mesye. Pa di anyen la, non. Yo, m ap pale avèk yon tifi, baz. Sou Instagram, baz, m ap pale avè l. Kounya la, tifi an di, cheri, mwen menm, m renmen gason ki fre anpil, wi. Kounya m di, e vre, baby? Kounya m di, e pa gen pwoblèm. Kounya la, m al lakay mwen. Lè m rive, konn sa m fè? M ouvè yon frijidè, m antre ladan. M fè 45 minit ladan. Lè m soti, m soti glase. M al kot tifi a, m fè, cheri, sa e pa fre sèlman non, sa e glase. Cute, man! Sa yon bon moun, man. Pandan w ap di sa la, man. Yo, yè swa, man, m ap gade yon match basket, man. Yo, gon jwè, man. Misye pa gen de ponyèt sa yo, man. Ou wè chak boul yo voye bay misye, man, 3 pwen.